Miracle de sanctification, miracle de victoire, miracle de traversée. Ou bezwen yon mirak, ou bezwen yon mirak, ebyen ou bezwen yon delivrans, ou bezwen yon gerizon, swiv, ou pral jwenn yon gerizon, yon delivrans, o non de Jezi. E nou salye tout zanmi nou yo trè fò dans le nom précieux royaume de Jésus-Christ de Nazareth. M espere Senyè a te fè nou pase yon trè bèl joune e yon trè bèl sware e n ap kontinye di Senyè a mèsi paske l se Bondye ki konn beni e ki konn pwoteje. Nou salye tout zanmi ministè de konba yo, nou salye nou trè fò dans le nom précieux de Jésus, tout moun ki fè pati ministè de konba. Kisa ke nou vin fè la? Priyè, nou pral fè yon priyè nan Som 23, kote li gen yon tit ki di, Senyè a se gadò mwen. Poukisa nou pral fè priyè sa a? Nou pral fè priyè sa a de konsè a chak moun ki fè yon kòmantè sou ministè de konba, a chak moun ki fè yon bay yon pataj sou ministè de konba, a chak moun ki fè ministè de konba kado yon grenn abòne, e a chak moun tou ki poukò fè pati ministè de konba, a chak moun ki envite yon moun, priyè sa a espesyalman se pou nou. M salye nou, nouvo abòne yo. N ap di w kontinye abòne ak Ministè de Konba a, kontinye pataje l, kontinye envite yon lòt zanmi w, kontinye, paske n ap priye pou ou. Kòmantè w fè a pa anven. Gade videyo Ministè de Konba pou yon segonn, 2 segonn pa anven. Ann gade nan Som 23 pou nou wè kisa l di. Kisa sèvitè a di? Men se ou menm k ap di l, se pa David non. Kisa l di? Senyè a se gadò mwen. Mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li mennen m pran repo. Kote dlo a koule pi poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs mwen. Li fè m mache nan chemen dwat pou m sèvi yon lwanj pou li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske Senyè a la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan zye tout lènmi m yo, ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m, se lakay ou m ap rete pou toutan, toutan, toutan. Alelouya, glwa. Priyè pou chak manm ministè de konba, pou chak moun ki fè yon pataj anndan ministè de konba. Alelouya, glwa. Au nom du sang versé de Jésus, au nom de la puissance de l'évangile, au nom de autorité et pouvoir, Senyè, nan minit sa, nou vini devan twòn de gras ou, devan twòn santifik ou, devan twòn majeste ou, Seyè, avèk chaken frè e sè, zanmi anndan ministè de konba, Seyè. Papa m cheri, nou vin devan twòn de gras ou, devan twòn majeste ou, ou menm ki se Bondye, ou menm ki di, Seyè, si gen tristès, si gen doulè, Seyè, pote tout ba ou nan lapriyè, Seyè, men nan minit sa, Seyè, nou vin devan twòn de gras ou aswè a, Seyè, nan matine sa, nan midi sa, Seyè, atravè, Seyè, de chak moun, Seyè, k ap fè yon kòmantè, Seyè, ki fè ministè de konba kado yon grenn abòne, Seyè, ki toujou wè bòn mach pou ministè de konba, Seyè, nou vin devan twòn ou avè yo, Seyè, m ap mande w, papa m cheri, gade nan minit sa, Seyè, gen moun ki pral tande, gen moun ki pral swiv, Seyè, antre nan lavi yo, Seyè, gen jèn fi, Seyè, ki toujou sou ministè de konba, jèn gason, Seyè, mesye marye, madan marye, Seyè, gade pou wè nan minit sa, Seyè, si yo gen yon difikilte, Seyè, kèlkeswa sa t gen yon doulè, Seyè, nou vin prezante yo devan twòn de gras ou, Seyè, depi soti nan très cheve rive nan zòtèy pye, Seyè, antre nan lavi yo, Seyè, antre, Seyè, fè yon bagay estrawòdinè pou yo, Seyè, leve yon defi pou yo, Seyè, touche yo, Seyè, an retou, Seyè, yo va ba ou glwa, lonè ou menm ou merite, Seyè, si gen, Seyè, ki lopital nan minit sa, Seyè, ke yo resevwa yon touche a. mentnan, Seyè, pandan ke n ap priye a, Seyè, si gen ki nan prizon, Seyè, ke pòt prizon an louvri, ke yo soti, Seyè, si gen, Seyè, ki nan yon difikilte, ki nan yon maladi, Seyè, ke yo gon bagay estrawòdinè ki fèt, Seyè, si gen nan yo, Seyè, ki gen yon maladi, Seyè, k ap pase mizè lakay bòkò, Seyè, nou deklare, Seyè, ou menm ki gen pouvwa, ki gen otorite, Seyè, ke w antre nan badi yo kounye a, Seyè, ke w al rache yo, mete yo deyò, Seyè, paske y ap fè yon travay nan ministè de konba, Seyè, yo sipòte travay sa a, Seyè. Nou deklare, Seyè, dans le sang versé de Jésus de Nazareth, Seyè, dans la puissance de l'évangile, Seyè, ou menm ki se Bondye, ou menm ki se Wa, Seyè, gen moun kounye a, Seyè, ki gen yon doulè tèt, Seyè, yon doulè tèt fè mal, Seyè, ke l resevwa yon touche kounye a, Seyè, e ke l sa gen yon doulè lestomak, Seyè, yon doulè do, Seyè, yon doulè nan zòrèy, yon doulè nan dan, Seyè, kèlkeswa kote yo gen yon doulè kounye a, Seyè, ke l resevwa yon benediksyon, ke pòt syèl la louvri kounye a, Seyè, ke gerizon blayi an abondans, Seyè, sou lavi yo, Seyè, dans le sang versé de Jésus de Nazareth, dans la puissance de l'évangile, Seyè, paske w se Bondye ki konn geri, Seyè, mwen deklare kounye a menm, Seyè, kèlkeswa moun, Seyè, maladi natirèl, sinatirèl, Seyè, ke l disparèt kounye a, Seyè, atravè, Seyè, kòmantè, Seyè, dèske yo fè yon bagay nan ministè de konba, Seyè, se pou yo tankou pye bwa, Seyè, ki plante bò kanal dlo a, Seyè, fèy li pa janm fennen, tout sa l fè soti byen, Seyè. Se konsa, wi, Seyè, pou tout zanmi ministè de konba yo, Seyè. Se konsa pou yo ye, Seyè. Se konsa pou tout fanatik ministè de konba yo, Seyè. Se konsa pou yo ye, Seyè. M ap mande w nan lè sa, Seyè. Touche yo, Seyè. Touche yo, Seyè. Touche yo, Seyè. Ke pòt syèl la louvri, Seyè. Si gen sa, Seyè, si gen yon pèt de san, Seyè, yon fanm pèt de san, Seyè, ke l resevwa, Seyè, ke pandan ke kounye a menm, ke pòt syèl la louvri, Seyè, ke nou soufle lavi, Seyè, ke san sa kanpe, Seyè, imedya, Seyè, dans le nom de Jésus de Nazareth. Si gen ki gen yon doulè nan vant, Seyè, yon manjèzon, Seyè, o Seyè, ke l disparèt kounye a, Seyè, ke l resevwa gerizon, Seyè, dans le nom précieux de Jésus de Nazareth, Seyè. Kounye a menm, Seyè, nou deklare, Seyè, avèk le sang de Jésus de Nazareth, ke tout manm ministè de konba yo mache de viktwa an viktwa, ke yo travèse de viktwa an viktwa, kèlkeswa nan dòmi kòm nan je klè, Seyè, ke yo frajil, Seyè, sa ki, Seyè, pafwa lè n ap dòmi, Seyè, ènmi an pran fòm papa, li pran fòm manman, li pran fòm zanmi, Seyè, pou l vin pèsekite nou, men m kriye viktwa dans le nom de Jésus de Nazareth, Seyè, ke tout fanmi lan pote viktwa, ke yo travèse dans le sang versé de Jésus de Nazareth, Seyè. Paske w se Bondye ki konn geri, ou se Bondye, Seyè, lè nou nan yon konba nan sware, Seyè, ke tout zanj yo demake, Seyè, ke yo vin mennen konba pou nou, Seyè, dans le sang versé de Jésus, dans la puissance de l'évangile, Seyè, paske w se Bondye ki gen tout pouvwa, ou se Bondye ministè de konba, si w se Bondye ministè de konba, Seyè, ke ou va touche yo, Seyè, ke ou va fè yon bagay estrawòdinè nan lavi yo, Seyè, paske w se Bondye, Seyè. Kounye a menm, Seyè, si gen sa, Seyè, ki gen yon dosye nan imigrasyon, Seyè, ke papa m cheri, pandan ke, Seyè, priyè sa a pral lage, Seyè, demen si Dye vle, apati de 10 è, Seyè, m ap mande w, Seyè, ke w fè yon mirak pou yo, Seyè, ke dosye yo, Seyè, ke gon mache prese ki pran, ki antre, Seyè, gon rapidite, Seyè, nan dosye yo, Seyè, o non de Jezi de Nazarèt, ke le san de Jezi blende yo, ke le san de Jezi sekirize yo, ke le san de Jezi pwoteje yo, ke le san de Jezi blende yo, ke le san de Jezi sanktifye yo, ke le san de Jezi antoure yo, nan dòmi kòm nan je klè, madanm, pitit, ke le san de Jezi blende nou, ke le san de Jezi santre yo, ke le san de Jezi ame yo, nan dòmi kòm nan je klè. Nou priye w konsa, dans le nom de Jésus, Seyè, chak moun, gen anpil zanmi nan ministè de konba, Seyè, ki poko aksepte Kris, ke Seyè, ke ou pran swen yo, ke ou pwoteje yo pou nou, ke ou anvople yo anba twòn de gras ou, e pou yo toujou prè pou sipòte Ministè de Konba. Tout moun Etazini k ap sipòte Ministè de Konba. Tout moun ann Ayiti k ap sipòte Ministè de Konba. Tout moun Sendomeng k ap sipòte Ministè de Konba. Brezil, Chili, ann Ekwatè, kote Ministè de Konba te pran nesans. Seyè, n ap mande w beni yo, Kanada, Lafrans, beni yo, Seyè, Bahamas, beni yo, Seyè, sanktifye yo, paske w se Bondye ki Bondye, o non de Jezi. Alelouya, glwa, Bondye beni tout moun. E priyè sa a se pou ou, e resevwa priyè sa a, e pandan ke w resevwa l, di w resevwa l o non de Jezi. M pa konn ki doulè, ki sa w genyen, men di w resevwa l o non de Jezi. Ke w geri o non de Jezi. Ou konn sa k genyen? Lafwa. Konekte ak lafwa, an retou, li bay, gen yon mirak ki fèt dan le non de Jezi. Ke Bondye beni w. Mèsi, se Ministè de Konba. Pa bliye samdi, si Dye vle, n ap konekte apati de 8 è pou 9 è, vin nou pataje levanjil Jezi Kris la ansanm. Pa rete. N ap gen yon bèl moman de priyè e n ap pataje yon premye posyon de la pawòl ansanm avèk ou. Pa rete, vini samdi pou nou kapab vini nan moman sa. Bondye beni w. Tchaw tchaw. Pataje, abòne, envite yon moun. Fè nou kado yon grenn abòne, sa pa anyen, fè nou kado l. Fè nou kado yon kòmantè. Epi, telefòn yo sou chanèl la, ekri bi de priyè w la. Bye bye.